depan lè w pral gade emisyon Koze Peyi. Nou mande w follow paj Facebook Radyo Televizyonè, bay videyo a, alò renmen videyo a, e donk pataje e abòne sou YouTube. Nou kontan pou nou avèk ou. Enben, nou vanse rive lan 7 fevriye, men lè w gade, se yon bann moun ki pa popilè atè a. Rayi chen fò w di dan l blan, kit ou te rayi Guy Philippe, kit ou pa t renmen l, kit ou te renmen l, men atè a la, atravè sondaj yo, espesyal sou rezo sosyal yo, ou wè Guy Philippe gen anpil moun ki renmen l. E lè w gade lan zòn Wanament, e donk senatè Guy Philippe, se sa nèt, anpil moun ki renmen senatè Guy Philippe. Donk, ou gen dwa pa renmen Guy Philippe, men pou verite, fòk ou di l sa ki verite. Donk, senatè Guy Philippe, anpil moun di rezon yo renmen misye, paske misye se on moun ki gen, wi, non, li genyen detèminasyon. Alò, pou anpil moun, yo apresye sa lè yon moun pa chanje kan, pa chanje lide, pa chanje pozisyon. Donk, senatè Guy Philippe, se yon moun ki mache dèyè konviksyon l, ki mache dèyè sa l kwè ladan, e anpil moun renmen misye pou sa. Si w ta gade lòt aktè politik yo, pa egzanp, konsèy prezidansyèl la, alò, konsèy prezidansyèl yo, e de moun sosyete a pa wè byen de yo. Donk, si w ta tande sa k atè a la, kòmkwa y ap joure yo vòlè, y ap joure yo raketè, krazèd peyi, bwasè, abolotcho. Donk, tout non sa yo atè, gen atè a, ki vle di, Ayiti, e kòm aletranje, menm sou rezo sosyal yo, donk, konsèy prezidansyèl la, yo pa vrèman wè byen pou yo ditou, e anpil bagay atè a. E lè w ap gade tou sou sa k ap di tou, anpil moun apresye komisè Muscadin, e anpil moun pale byen de li, e men gen lòt ankò ki akoz komisè Muscadin, lè l t ap pale, li te di li konfòtab, kòmkwa lan kesyon li di li pa pou moun pa lonmen non l lan afè tranzisyon, ni l pa bezwen prezidan, e ni l pa kandida, men l te di a kondisyon si pèp la vin chache l, li pa ka dezobeyi pèp la. Donk, gen moun ki di komisè Muscadin te byen aji, etan yon komisè gouvènman, li vrèman, li dwe rete net. Gen lòt ankò ki di non, paske peyi a pa ka lan yon kriz, e, pa egzanp, fòk komisè Muscadin ta mete pye l atè. Men sa, e konsa bagay la ye. Gen lòt ankò ki di, Guy Philippe li menm, se yon moun konviksyon ki genyen, e ki lè pèp la lan malè, li, Guy Philippe pa gen pwoblèm pou l antre lan malè a ansanm ak pèp la, pou l goumen pou pèp la. Li pa gen pwoblèm pou l met pye l atè a. Donk, e pa ti koze ki genyen atè a la, diferan opinyon, diferan pwennvi, donk, alò, diferan sitwayen tou k ap fè ti bat bouch, k ap bouyi zen, k ap dyaloge, e m te ka di, donk, k ap fè politik atè a, e chak moun sa yo gen patizan yo, gen se patizan komisè Muscadin, gen lòt poulen yo se senatè Guy Philippe, gen ki rele l kòmandan Guy Philippe, chèf revolisyon, e gen ki di se batay li ye dezòmè ak kòmandan Guy Philippe. Donk, gen ki di yon sèl kout kle, 7 fevriye, men kòmandan Guy Philippe menm di, kapab anvan 7 fevriye. E l te menm di, donk, ki sa, tout sa k pral pase lan peyi a, lan jou k ap vini yo, daprè senatè Guy Philippe, li te di, l ap pran reskonsablite l, kòmkwa tout ap tonbe sou do l. Gen lòt moun ki di Guy Philippe pa ta dwe pale konsa, men antouka e konsa l te pale. Gen anpil moun kòmkwa yo genyen ki di yo pè pou Guy Philippe, e tankou ou te tande jounalis Guerrier Henry ki t ap bay Guy Philippe konsèy, genyen e lòt ankò ki di kòmkwa gen yon konplo atè a la pou Lavalas ta fè arete senatè Guy Philippe. Bon, e mwen kwè ke senatè Guy Philippe se yon ansyen militè, ansyen komisè polis e ansyen kòmandan. E li, kòm senatè Guy Philippe di, e tout moun ki gen moun, ki vle di, e senatè Guy Philippe, li se yon politisyen ki te senatè, ki vle di, li te gen moun ki te vote l, efektivman, ki li menm tou li gen moun pa l. Donk, li m pa rete kwè si senatè Guy Philippe ta nan yon mouvman e li menm k ap pote boure pou kò l, ansyen kòmandan, e donk si w ta ka pran, ki vle di misye gen alye, donk m panse ke Guy Philippe li menm se yon ansyen teknisyen ki m kwè l ap konn kijan pou l mete pye l atè a. Èske l ka pote fal li konsa, pote boure? M pa konnen. Nou te wè l tou lòt jou la, minis jistis la, mesye Patrick, men l nan ekran, ou te wè ke li te bò kote premye minis la ak prezidan Laurent Saincy, alò konseye, e nou te wè ke li te fè deklarasyon e kote lè yo t ap yon pwomosyon nan polis la t ap gradye. Donk gen anpil bagay k atè a. Epi sa ki atè ankò, yo di, alò eskize, premye minis lan, li la, e bon, ou konnen gen 5 manm nan konsèy prezidansyèl la ki deja revoke premye minis la. Ilèvrè ke E alò gen moun ki di sekretè a poko pibliye l, men gen lòt ki di l kèlkeswa sekretè a potko pibliye l, on fwa ke yo 5 vòt fèt kont premye minis la, on rezolisyon ki vle di yo revoke l, yo revoke l nèt. Donk, e pa ti pawòl ki pa gen atè a la. Donk, lan tout moun sa yo, ou te ka di premye minis la, petèt li ka genyen kominote entènasyonal la avè l, ak kòmandman polis la avè l, men atè a, èske l gen pèp la avè l? Donk, kòm mwen di w, prèske moun la ki genyen prèske moun ki, alò, si rezo sosyal la e reyalite atè a, m te ka di w e t ap Guy Philippe. Men atè a, lè w gade nan peyi a la, gen anpil moun nan Pòtoprens, ou wè Bab te di sa, lan Micro Vérité ki kwè lan Guy Philippe, e nonm arab la di sa tou lan Wanament, e lan Nòdès, ou wè Guy Philippe, li gen patizan l, e san konte Latibonit, Tigwav, e Miragwàn, m te ka di w, lan depatman Grandans, ou pa bezwen di lè w pran Lèziwa, e ou ta pran zòn Kakas, pran Tibiwon, pou pran Zanglè, pou ta pran Anzèno, Bayadèl, pou rive lan Dàmmari, lan Pas Babe, e Leba, Balivèn, Jèmon, e Ti Rivyè Laye, pran Abriko, Anziklè, Bonbon, e Chanbelan, Mafran, Moron, tout sa yo ou ka wè e Guy Philippe. Alò, pou m di nou verite, m pa wè ki plan Guy Philippe ko, men bon, m poko konnen, petèt li ka gen yon plan, men pou m di w reyalite, Guy Philippe gen moun ki kwè lan li. Guy Philippe gen moun ki kwè lan li. Pandan m ap pale avè w la, Guy Philippe poko janm di anyen pou l konvenk mwen menm, e pou m di nou verite. Donk, Guy Philippe poko ka di anyen ditou pou konvenk yon moun tankou m. La, gen, bon, e m respekte anpil moun ki kwè lan misye. M te ka di w, gen anpil fanatik mwen, byensi, ki kwè lan pèsonay la, Guy Philippe, petèt yo ka, sèvo yo ka pi avanse de mwen, men èske e pou denonse e Oksidan e sa t pou ta fè m e pou Guy Philippe oswa kont Guy Philippe? E dayè, e frè m ak sè m, mwen menm, e sa t fè m ta bezwen pou m ta fè yon emisyon ak senatè Guy Philippe, m ta poze l de kesyon. Gen moun ki ka di kòman, kòman, bon, m pa, ou wè lan ki mikwo li pale, bon, se yon dwa, m apresye sa. Pafwa tou m konn tande, donk, men, radyo televizyonè la. Alò, fòk mwen remèsye oditè nou yo. Nou te fè yon emisyon ki 23 desanm 2025 la pou klotire l. Emisyon sa a prèske li gen 1 milyon, prèske 500 mil moun ki gade l. M te fè youn 8 janvye 2026. Li sou Facebook, e sou Facebook Radio Télévision Nord, nou ka verifye sa m di a, genyen pase 2 milyon 800 mil moun ki gade l. Alò, senatè Guy Philippe, e alò, kounye a w a konprann ke si ou vle pase la, alò, si w ka inyore chanèl Manman Penba, radyo televizyonè, donk, ou ka konprann. E toujou 2026 la ankò, m te fè yon lòt ankò ki lan 328 mil moun. E m sot fè youn nan ankò la, lòt jou la, i gentan lan 480 konbe, 88 mil moun. 488 mil moun. Donk, m ap pale 2026 la la, ou konprann? Donk, ki vle di, ki vle di, sa l vle di a, sa m pa bezwen di, ki vle di kisa? Ban m kite l. E, bon, m kwè e yon chans, yon politisyen, yon moun ki vle fè mesaj li oswa plan vizyon l pase. E, donk, lan emisyon Koze Peyi, efektivman, pou nou dyaloge. Donk, chonje, kalbas ki plen pa fè bri, doum ki plen pa fè bri, kokoye ki plen ki pa fè bri. Donk, nou tèt nou sou zèpòl nou, radyo televizyonè, e sa l ye a. Donk, yo mèt pale, donk, pèp la, e nou se pitit pèp la, nou, n ap travay pou pèp la, e radyo televizyonè se pou pèp la, e emisyon Koze Peyi se zafè pèp la. Donk, anfen, m pa konprann. Donk, sa yo ye reyalite yo ye, e m kwè e m remèsye direksyon Tripotay Lakay, PDG Tripotay Lakay la, ki toujou ak tout odyans Tripotay Lakay, ki radyo televizyonè sou ti emisyon Koze Peyi ki toujou pase, ki pataje sou Tripotay Lakay. Nou remèsye tout ekip e radyo televizyonè, san konte moun k ap bò pa bò, k ap share videyo nou yo, e espesyal moun ki follow paj radyo televizyonè sou Facebook la. Jodi a, si nou ka di, nou gen videyo ki lan milyon, e konbe moun, e gras a moun sa yo, e, anben, videyo sa, m kwè, e, ou wè foto sa, ou wè la, komisè Muscadin, premye minis Alix Fils-Aimé, e minis jistis la Patrick, epi senatè Guy Philippe, se yon videyo konsa ki 2 milyon 800 mil moun, pase 800 mil moun. Bon, frè m ak sè m, pou kote m ap pale avè w la, e ban mwen, e, anfen, anfen. Mwen, èske m ta bezwen prezante tablo sa? Alò, gen yon tablo ki, kote sa, e lè yonn nan videyo a te la 1 milyon, 1 milyon 900 mil moun, lè a l potko 2 milyon, yo te kontan fè tablo a pou mwen. Èske, kite m pran yon ti mizik. E rapid, èske m mèt prezante tablo a? Alò, foto a, e ban m gade, èske m ka prezante l? E, m panse, e yon lòt emisyon m ap vini sou sa, sou sa. Ki vle di, mwen menm, e, M ap swiv. Dayè m pa konn Guy Philippe. M pa konnen l. E petèt e m wè foto l, mwen wè videyo l. Li menm tou, byensi, li wè foto m, oswa l ka wè videyo m. Mwen chonje 12, e alò 12 septanm 2023, lè a Guy Philippe te nan prizon, m te fè yon etalaj sou pèsonaj la, li te ankò Ozetazini nan prizon. M te pale sou li, e videyo sa te prèske lan 400 konbe mil moun sou Facebook ki te gade videyo sa. Alò, e lè a l te ankò lan prizon. E alò, e pa jwenn, m pa jwenn patizan l yo, e lòt jou m kwè genyen yon fanatik, e pa yon fanatik non, yonn nan, e kisa? Lan reprezantan Guy Philippe, li te di, li te voye videyo, alò, telefòn Guy Philippe pou l ban m, e tankou m te ka kominike avè l. M mande misye kijan m, alò, kijan m ka kominike ak senatè Guy Philippe, paske imajine w, e bon, e al rele l, kisa m pral di avè l? Konprann? E nou menm etan e moun k ap travay lan radyo televizyonè oswa lan, m te ka di lan tripotay lakay.